Kèt man, yo, depi maten maten a la, e mesye, anyen pa tonbe non, pa gen lamann menm nan pla men nèg non. Kèt mesye, sa m ap fè la menn? E m chita la, m p ap regle anyen menn. Anyen pa janm ka tonbe. Kòmsi m p ap bwa jodi a la, Bondye p ap voye yon lamann mwen. E di m p ap viv mwen, m pa pitit Bondye. Shit! M p ap bwase mesye. Sa ki menm la, depi maten maten a la. Yo, menm nan wout m ap vini baz mwen. Yeah, m ap vini baz mwen. Yeah. Gadon lamann. Hey, kote l soti? Nan syèl la oubyen? Hey, a kote m bon son mawozo. Yeah, man. Ap gen la bòs la? Poze men, pa k cho. Ah, bòs la nan mò li, bòs la. Bon, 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 bòs la, bon, 25 goud m al achte yon marinad la, bòs la. Sa ou fè 25 goud la menm? A m al achte yon marinad, bòs la, depi maten nèg poko pran yon non, bòs la. Kèt mesye, fò m ta jere w la, banm la 5 goud. Kèt mesye! Misye kilè tonbe anwo la, menm te fèk ap pale, m ap pale nan telefòn, li sa te menm kontak telefòn, li kilè tonbe, kèt mesye. Nèg pa t mete m veye anyen, nèg pa ka vin mande m anyen la frè. Dayè m pa konn anyen mwen menm, nèg pa t mete m veye anyen, m pa konn sa k rele bous, m pa konn bagay sa yo, m pa konn sa k, m pa konn bagay sa yo mwen. M pa ka di anyen. Patnè m, sa k ap fèt la menm? Nèg anfòm wi zanmi. Poze. Wi. Sa w konnen m gen la baz mwen? Wi patnè m. Pandan m ap pase la talè a, m ap pale nan telefòn epi m wè jan kontrarye. Mwen tonbe la. Pandan w la ou pa avèse m menm. Monchè, m pa wè bous la la non, m chita lontan vre, men baz e pa bagay sa m te vin regle bò lari a. M pa wè bous ou non papa, m pa konn anyen non. Kèt sèl la m pase zanmi. E pa mwen menm zanmi, m pa wè bous la. Kisa pou m fè? Kisa w vle m fè menm? Sa vle di ou pa wè l, e pa ou ki wè l. M pa konnen non baz. E m chita la lontan vre, m pa kontwole bagay sa yo. Sa vle di bous mwen pèdi vre mesye. Bon, m pa konnen mwen, m pa wè mwen, e pa mwen menm. Yo di a m pa sou manje, m ap oblije. Zanmi m! Zanmi! Zanmi m! M ba l ou. Fin ba l ou. Bous la pa nan men w, pa rele m, m deja gen pwoblèm. Monchè, m wè yon nèg ki ban m bous la. Petèt bous la gen dwa pou ou. M pa ka di w. Konprann? Men, li sanble avèk sa w t ap di a wi. Èske e pa bous la, èske e pa, se pa sa w panse? Wi, sa e bous pa m nan men m p ap pran l, m gentan sou pye mouchwa a, m sou regleman, m p ap pran l, ou mèt pran l. Non, pa twò tande. Tande, tande bon bagay. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Sa vle di, nèg la ban m kenbe bous la, m pa t konn si se pou ou l te ye. Men w ka pran l wi baz. Non, m p ap pran l. Non, w mèt pran l. Si pou m pran l la, bay m gentan souke mouchwa a, m p ap ka pran l. Non, w mèt pran l, monchè. Si pou m pran l la, fò m ba w 7 kalòt. Anben patwon, pa gen pwoblèm non. Mèt fè sa w vle. W ap pran kalòt yo? Wi, pa gen pwoblèm. Ok, m ap ba w youn anba sa. Ok, pa gen pwoblèm. Mèt ban mwen l la, patwon. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, chak sa m ba w, w ap kontwole. Wi, patwon. Sa fè konbyen? 3, 4, patwon. 4, wi. 4. 5, 6, 7. Wè, pa janm fè sa ankò non. Pa janm pran sa k pa pou ou. Ou manke mouri la. Pa fòt mwen non patwon. Men misye di anpil mesye kòm se yon bout wòch misye ap frape nan figi m e beton bata mou men.